Ti videyo sa m pote espesyalman pou Tonton Lagè. M tande w pare. Ou pare pou referandòm lan. W ap simaye manchèt. Ou wè sa? Ou wè ki koulè li? Ou wè li? Sa pa nan rans. Ban m di w. Ou mèt simaye manchèt jan w kapab. Referandòm tèt dwat. Nou pi plis pase w. E nou menm nou pi kriminèl pase w. Ou gen madanm ak pitit? Non, nou pa nan bagay konsa. Non, nou pa nan bagay konsa non. Nou pi kriminèl pase w. Ou wè nou menm nou pa janm pot manchèt pou granmesi. Nou pa pran lari. Pran lari ak de ti grenn nou genyen yo. Pa vre? Pòdyab ti malere yo, se kwè yo tèt ou deyò. Jou referandòm an ou p ap pran lari. Jou referandòm an ou p ap pran lari. Ou gen madanm ak pitit, pa vre? Ou te kon prezidan, te kon senatè, ou te kon depite, te kon majistra nan zòn kote w ye a. Pou wè se ou menm k ap pwononse vyolans tandiske ou se yon swadizan avoka. Ou menm ak André Michel, nou sou menm ban. Kenpòt nèg ki vle fè dezòd, fè dezòd referandòm lan. Nou menm nou pa la. Mwen m pa pral vote mwen menm. Men moun ki chwazi pou al vote yo, se pou y ale tèt dwat. Paske mwen menm lè m pran lari, E pou tout bon. Fè N ap envite popilasyon an jeneral, tout moun al vote. Tout moun al vote. Ou anonse lagè, nou menm nou pa nan anonse lagè. E sa n ap fè, n ap fè l. E yon ti malere k konnen wè pran manchèt pou al fè radòt, lapolis p ap gentan retire w anba non. Paske sa lapolis ap vin jwenn atè a, m pa konnen, m pa konn si l ap sifi pou yo mete nan yon bokit. Paske l ap fè w fè pak an pak ak kout manchèt. Referandòm tèt dwat li ye.